Depi videyo sa rive 1000 like, 1000 like, m ap fè yon videyo pou m montre nou tout sa m te itilize epi kèk videyo tou de kòman operasyon an te pase. 1000 like. Hello, kòman nou ye? M espere nou byen. Jodi a mwen trè kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, mwen pral pale nou de rediksyon mamè. Mwen pral pale nou de operasyon sa ke mwen fè pou m kapab redwi tete m. E mwen te jwenn anpil kesyon, so mwen pral eseye reponn tout kesyon yo pandan ke mwen ap esplike nou yon ti kras tou de eksperyans mwen, de kòman tout bagay pase pou mwen, kisa, kòman mwen ye kounya, ke se kesyon sa yo le pli souvan ke mwen twouve aktyèlman la, lè moun yo salye m, lè yo ekri m, sitou de moun ki pa gen kenn pwoblèm e avèk sen yo, men ki anvi konnen kòman sante m ye, kòman tout bagay ap fonksyone pou mwen. Gen moun ki di mwen bezwen fè tou, pa m yo tèlman gwo, m wont mache, m pa janm alèz ak yo epi yo fatige do m anpil. Èske se grès yo retire nan tete w? Ok, lè w ap fè operasyon rediksyon mamè, ki se operasyon sa ke mwen fè, yo retire tout bagay. Yo retire grès, yo retire bout vyann, yo retire gland mamè, yo retire tout, tout, tout bagay. Donk, e sa depan de kijan tete w ye. Si tete w gwo pa rapò a gland yo, oubyen si l gwo pa rapò a anpil pwa ke w genyen, ke w twò gwo. Donk, nan ka pa m nan, se gland yo ki te ekstrèmeman devlope, paske m pa t yon moun ki te gwo. Donk, yo retire tout bagay. E gen moun ki di, ou retire ladan yo, poukisa? Pwoblèm sante ou kwa? Egzakteman. Se pwoblèm sante, mwen genyen gwo, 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 mwen te genyen, o pase, mwen te gen gwo, gwo, gwo pwoblèm sante. Mwen te rive nan yon pwen, doktè a te di m, si m pa opere, sa ka rive do m bosu, sa ka rive m paralize, paske kolòn vètebral mwen vrèman afekte. Anplis, sa ka rive m annik rete, m fè yon kriz kadyak, paske tete a te tèlman ap fè yon presyon sou lestomak mwen, kòmsi l ap ban m yon masaj kadyak, san ke mwen pa t anvi fè yon masaj kadyak. Mèsi tete. Yon moun ki ekri m, èske m ap ka refè pitit ankò? Ok, so, fè pitit se gen pou wè ansanm avèk, fè pitit gen pou wè avèk aparèy repwodiktif ou, tete pa gen rapò avèk nan fè pitit, ke w gen gwo tete, ke w pa gen gwo tete, ke w pa gen tete ditou, moun ki fè kansè k retire tout tete yo a, y ap toujou ka fè pitit, si toutfwa yo pa retire anyen anndan ògàn yo ki pou anpeche w fè pitit. Donk, operasyon sa pa gen rapò ansanm avèk fè pitit ou pa. E gen yon moun ki di, konbyen kòb ou fè l, m ta renmen redwi nan pa m yo tou, wi, chay sa yo twò lou. Pri an reyèlman depann de nan ki peyi ou ye. Mwen menm isit la, m ka di w li ekstrèmeman chè pou jan li sòti, men gen peyi li pi chè toujou. E gen doktè ki pi chè toujou. Doktè m nan pa yon moun ki touche chè. Men gen kote li pi chè toujou, ok? Men li pa koute degouden. E, yeah, li pa koute degouden. Gen yon moun ki di, salut chérie a, yon ti enfo, mwen gen yon zanmi m ki te gen gwo tete. Li te fè yon sen, pitit yo vin lage tonbe. Li Ajantin osi, li jèn, li santi l vrèman pa alèz, li ta renmen refè tete l, men li pa vle mete silikòn. Mwen pa met silikòn nan tete m. Gen 2 opsyon lè w ap refè tete w. Gen moun ki pa gen grès nan tete yo, sa vle di li lage nèt. Si w pa gen boul grès pou yo ranje tete an, y ap met silikòn pou ou. Men mwen menm pa bliye m te di nou la m pa gen tete, men anba se te 2 boul grès. Donk yo fann li, yo retire po an, yo monte l, epi boul grès ki te anba yo, se yo, lè yo fin retire kantite yo vle retire nan yo, se yo yo refoure anndan epi yo monte l. Donk mwen te gen ase grès nan pa m yo pou yo te fè sa. La kounye a, si l pa gen grès ditou, yo pral oblije mete silikòn pou li paske fòk tete a boure. Si w fè yon rediksyon mamè epi w pa gen, si yo leve po a, lè yo fin leve po a, yo pa jwenn ankenn bagay anndan l, li p ap bon. Ok, gen yon moun ki di, bonswa madam, mwen ekri w konsènan videyo ou gen pou fè pou rediksyon mamè la. Mwen gen kèk jou depi mwen panse ak sa, gen yon vesina ki ret nan menm rezidans mwen ki t ap esplike m, li gen yon pitit ki ta pral fè operasyon nan sen, men li menm se ogmante li t ap ogmante l. Ok, mwen ka fè l tou, byen ke mwen te tante, men m t ap reflechi sou efè segondè yo. Anplis, mwen se retire m te vle retire paske sen m yo vrèman nwi m. Lè m met soutyen, epòl mwen ak do m toujou ap fè m mal, sitou kounye a mwen ansent, yo vin pi gwo. Mwen wont yo paske di m poko bay pitit tete, yo konsa. Bon, gen plizyè bagay. Lè w bay pitit tete, sa ka fè tete w vin pi gwo, konsa l ka fè tete w vin pi piti. Mwen menm, reyèlman, Bay pitit tete pa chanje tete m. M pa vin ni pi gwo, ni pi piti nan tete m. Men gen moun tete yo vin pi gwo, konsa gen moun tete yo vin pi piti, ok? Anplis, gen doktè ki pral di w si w panse fè lòt pitit, poko opere. Sa pral depann de ka pa w la tou. Si ka pa w la ekstrèmeman gwo, yo pa ka di w poko opere. Si w poko fè pitit, fè yon ti tann, si w pral fè yon lòt pitit. Yo di w sa tou senpleman paske, jisteman, lè w fè pitit, sa ka rive w pran pwa, sa ka rive w pèdi pwa. Donk, lè w vin pran pwa anpil, tete a ka vin pi gwo. Si w pèdi pwa anpil, tete a ka vin lage. Donk, se pou sa yo di sa, men sa pa gen rapò avèk pitit lan vrèman. Kòman y ap fè, se sa k fè m kontan dèske ou pral pale de sa. M swete jwenn enfo tou sou lopital piblik isit ki fè l. Ok. Gen lopital Ramos Mejia ki fè l gratwitman. Epi yo di m lopital eseye sa, yon bagay konsa. Men Ramos Mejia, sè m di nou m te eseye al nan lopital leta sa fè 4 an edmi, se ladan l mwen te ale. Ok. Men e pa ladan l mwen opere. Mwen opere konplètman prive. Yep. Epi, y ap bon retablisman. Ok, mèsi. Mèsi, kokot. Mèsi, mèsi, mèsi. Donk, se sa. E sa pa gen rapò ansanm avèk fè pitit. Tete w gen dwa vin pi lage, konsa tou l gen dwa vin pi di, konsa l gen dwa vin pi piti. Ok, gen yon moun ki di, mwen ekri w se sijè videyo ou poste a. M t ap konfwonte menm pwoblèm nan, kolòn vètebral mwen te tèlman fè m mal, menm mache, m mache bosi. Egzakteman. Lè ou gen pwoblèm sa, e sa l fè w. Li fè do a fè w mal anpil, ou pa ka fè anyen. Ou pratikman initil, ou vin tankou son, bon, e pa tankou non, son andikap li ye. Tout sa nan kò w ki twò gwo pou ou, li andikape w. Li ta renmen m bay konsèy sou sa. Bon, jan m di w lan, konsèy mwen ka ba ou, si w santi ou pa pè opere, se opere. E pi, si ou konnen doulè a tèlman gwo, ou pa ka siviv avèk li, se opere. Pa okipe moun ki pral di w, Bondye di, paske anpil moun pran levanjil la pou yo manipile lòt moun. Anpil moun pran levanjil la pou yo kapab, kòman di sa, fè moun fè sa yo vle. Kò pa w la se pa w, kò pa moun nan se pa l. Bondye di, Bondye pa t mete de boul tete twò gwo k ap bosi w nan do pa w la, men li te mete nan do pa m nan. Se menm jan si w gen yon zye ou pa wè ladan l, ou p ap met linèt. M sonje yon moun te di m se paske m pa kwè nan Bondye ki fè m pote vè. Si m te kwè nan Bondye, Bondye t ap ranje je m. Se volonte Bondye pou m pot vè, m pot vè. Se volonte Bondye pou m opere, m opere. Ok? Donk, bagay pou di volonte Bondye a, volonte Bondye nan lavi pa w, volonte Bondye nan lavi pa m. Lavi pa m nan, de boul sa yo te konn fè m pa menm ka jwi avèk pitit mwen, m pa ka chita manje a tab avèk pitit mwen, se kouche konsa e la pou m vin manje chak jou. E pa volonte Bondye pou m pase mizè sa. Ok, gen yon moun ki di sou kesyon sen yo, èske si yon moun fè l, l ap ka bay tete? Ok, sa ka rive w bay tete, sa ka rive w pa bay tete. Sa pral depann de ki kantite gland mamè yo retire pou ou. Ki rezon ki ka fè volim yo ogmante lè m gen règ, poukisa m gen gwo doulè? Si w gen gwo doulè, ou gen dwa genyen dysplasia mammaria, ok, men sa pa gen rapò avèk volim sen w. Nenpòt moun ka gen dysplasia mammaria. Epi, kisa k fè volim yo ogmante? Se jis yon kwadro biyolojik ke gen moun tete yo gwo, gen moun tete yo piti. Li ereditè tou, si w sot nan fanmi ki gen gwo tete, sa ka rive w gen gwo tete. Konsa tou, ou gen dwa pa gen gwo tete. Gland yo gen dwa devlope twòp. Se jis gland yo ki fou k ap devlope jan yo vle. E èske tete m ap retounen gwo ankò? Non. Menm lè m ta fè yon pitit, yo p ap janm vin jan yo te ye avan. Yo ka pran ti pwa, men yo p ap janm vin jan yo te ye avan. Ok? Ou te di m, ou te di poze w kesyon yo an prive sou zafè operasyon an. Sa yo retire ki t ap devlope a, se kisa l ye? Yo pa retire anyen ki t ap devlope. Se tete m ki te gwo, yo retire nan tete m. M pa t gen anyen ki te devlope anndan tete m. Èske sa p ap anpeche w alete timoun? M pa fè pitit ankò, donk m pa anvi fè pitit ankò, mari m pa anvi fè pitit ankò, nou byen jan nou ye an. Sa ka rive tou, on moun ki opere fè menm operasyon avè m nan, sa ka rive l ka alete, konsa tou li gen dwa rive l pa ka alete. Men, m wè anpil moun poze m kesyon sa, m wè anpil moun pale de sa. Pou mwen menm, selon avi pa m, sa pa dwe objektif yon bagay w ap fè nan kò w. Ou gen dwa pran 10 an ou pa fè yon pitit, w ap fè 10 an ap viv mal. Pa egzanp, mwen m sot fè 4 an. M retade operasyon an de 4 an. 4 an sa m pa fè yon grenn pitit. 4 an sa m pa t janm anvi ni panse fè pitit. Donk pandan 4 an m rete ap soufri paske sa ka rive m pral fè yon pitit? Non. 10 an m rete ap soufri paske sa ka, epi m fè yon pitit li pa tete, timoun nan p ap mouri. Valè timoun ki pa tete. Pitit mwen an tete egzakteman 4 mwa. E li pa gen anyen, li se yon timoun ki an bòn sante, li entèlijan, li ap aprann plizyè lang, li smart. Ok? Donk, pa fè vi w otou de si pitit ou pral tete. Konbyen tan pitit ou ap fè tete? 18 an ap tete? Non. E, èske sa ki rete a se tete nòmal ou? Wi. Jan m di w la, sa ka rive yo mete silikòn pou ou si w pa gen ase grès. Mwen menm, kòm m gen ase grès, yo pa met silikòn pou mwen. Ou pa gen posiblite pou devlope l ankò? Non, non, non. Menm lè m ta gwosi, tete m ap gwosi, men l p ap janm vin jan l te ye a. Èske li pa t fasil, èske li pa t fasil jan m te wè Blondedy Ferdinand te manke mouri nan pa l la, a tèl pwen li di li p ap janm fè bagay konsa ankò. Bon, m pa konn sa Blondedy Ferdinand te fè nan tete l. Paske Blondedy Ferdinand ka di l fè yon bagay nan tete l, se pa sa l fè. Li gen dwa di l fè yon rediksyon mamè epi se pa sa l fè. M pa konnen. M pa ka pale pou li, m pa konnen. Men konsa tou gen moun ki pa sipòte doulè, li gen dwa pa yon gwo doulè tou, li montre l se yon gwo doulè pou l fè cho li mache. Konsa tou li gen dwa yon gwo doulè pou li, men sa selon doulè pa l. Men mwen menm, si m ta gen pou m refè l 50 fwa, m ap refè l 50 fwa. Si m ta gen pou m refè l 3000 fwa, m ap refè l 3000 fwa. Jis pou jan m santi m byen avèk kò m, m pa gen doulè do, sèlman doulè do sa ki ale a, m di Bondye mèsi pou m montre w a tèl pwen. Menm lè li ta fè m mal, menm lè li ta fè m mal, vwa ke li pa t fè m mal, doulè do an, li yon ti jan deranjan, kòmsi fòk se moun ki leve w, fòk se moun ki ede w pipi, fòk se moun ki bwose dan w, fòk se moun ki lave vizaj ou. Dans un premier temps, li vrèman deranjan, men apre sa, jiska prezan se mari m ki bwose dan m, mwen gen prèske yon mwa, mwen gen 3 semèn, jedi ap fè m 4 semèn, jodi a la samdi, jedi pwochen ap fè m egzakteman 3, yon mwa. Men chak moun diferan, tete pa m nan te ekstrèmeman gwo, donk se yon gwo, gwo, gwo operasyon. Yo retire 800 gram nan chak tete, ki se apeprè 2 kilo tete yo retire pou mwen, donk se yon gwo operasyon. Men moun ki retire mwens yo, apre kèlke tan, 2, 3 semèn, m panse yo ka fè vi yo nòmal, chak moun diferan. M te jwenn anpil piblikasyon ki di apre 2 semèn m ap ka refè vi m nòmal. Pa kont nan ka pa m nan, li pa posib. Se apre yon mwa edmi, m ap ka kòmanse fè kèk ti aktivite pou kò m, benyen tèt mwen, bagay sa yo. Mwen pa gen gwo sen pase sa, men m remake m gen doulè nan do m, èske w panse sa pou bokou? E premyèman, m konseye w al wè yon jinekològ oubyen yon chirijyen estetik, se moun sa yo ki okipe yo de sa, mas jineko, e, sine, e, plis yon chirijyen estetik ke yon jinekològ. Gen peyi m tande fòk ou gen lòd yon doktè pou yo voye w yon chirijyen estetik, men isi an, nenpòt moun ka al wè yon chirijyen estetik pou sa. Paske sitou si se lajan w ap al peye oubyen nan leta, se pa obra sosyal, se pa asirans ou k ap peye l pou ou, donk ou gen dwa sa. E li k pral detèmine si tete w twò gwo, si tete w twò piti, si se yon lòt doulè ke w gen nan do w. Si w pa si se tete w ki twò gwo, wè yon jeneralis, jeneralis lan ka ede w detèmine si se do ki twò, si se tete w ki twò gwo, oubyen si se fatig, oubyen si se movèz posti, li ka voye w fè yon reyedikasyon do pou do w ka bagay. Lontan tete m te parèt pi gwo ke vant mwen, kounye a vant mwen parèt ekstrèmeman gwo. Donk, jimnaz. Mwen gen yon lòt kesyon ki di, ok, mwen kontan ou kòmanse rekipere w, Bondye ki kòmanse a li k ap fini. Mèsi. Èske sa ap aji sou sante w nan fiti piske ou di rediksyon an yo fè pou ou a? Mwen konnen anpil moun, pou m jeneralize l, gen yon gland on kote nan kò a ki plis devlope. Èske se sa k te rive w? Epi èske se menm chiriji moun yo konn fè lè yo gen pwoblèm nan sen an ou fè? M pa konn ki pwoblèm moun yo konn gen, chak moun gen yon pwoblèm diferan, donk a chak ka yon solisyon diferan. Mwen pa gen yon tete ki te pi devlope ke lòt. Yonn te 30 santimèt, yonn te 29 santimèt. Donk se pa gran diferans. E si se chiriji moun yo konn fè a, m pa konnen kisa moun yo konn fè. Gen moun ki fè chiriji paske yo gen kansè, gen moun ki fè chiriji paske yo genyen pwoblèm do, menm jan avèk mwen. Gen moun ki konn fè chiriji paske yo genyen tete yo k twò piti tou. Paske nan lè de ka, se yon pwoblèm sikolojik li ye. Moun nan gen dwa gen tete l ki twò piti, li fè l pa ka viv byen, li pa ka dòmi byen, paske l ap panse a tete anpil. Nan ka sa a, doktè sikològ yo toujou konseye yo yon operasyon pou yo ogmante tete yo. Paske anpil fwa, nou panse moun pa gen dwa santi yo mal avèk yon bagay ki nan kò yo. Wi, nou dwe aksepte tèt nou jan nou ye a, men gen de moun ki gen de vrè pwoblèm sikolojik avèk de bagay yo gen nan kò yo. Donk nou bezwen plis konpreyansyon. Gen moun tou ki konn opere paske yo gen kis. Donk chak operasyon diferan. Paske mwen tap wè, mwen pat wè sen w te gwo pou w te gen pwoblèm ou di a, m sezi lè m wè ou make rediksyon mamè. E sa m di nou, lè m filme m toujou mete ti kamera a byen ba, anplis, si w pa pote atansyon a sa, sa montre w pa yon moun ki ap veye afè moun, si w pa pote atansyon a sa, ou pap vrèman wè sa. E le pli souvan m toujou jwenn moun di sa, m pa wè tete w gwo ke sa. Men se yon bagay m ap konseye nou, pa di moun li sitou, e moun ki pa genyen moral yo ki wo, sa ka enfliyanse, sa nou di a kapab enfliyanse nan desizyon moun nan pou l opere tete l. Paske anpil fwa m jwenn moun ki di m, m pa wè tete w gwo ke sa, ou pa bezwen fè l. Ou pa wè, men sa w wè a, se ou wè w wè l, men sa m santi a e mwen ki santi l. Donk se yonn nan rezon lè m pral opere, m pa t di pyès moun m pral opere, m jis opere. M sèlman te di manman m, papa m, avèk matant mwen. M sonje papa m te di m, valè moun Ayiti ki gen gwo tete, yo viv konsa, wi, pa fè l, pa fè l, bagay li. Lè m di papa, ou konn valè moun Ayiti ki mouri avèk yon kriz kadyak, tete a tèlman ap ba yo masaj kadyak, yo mouri, ou konn wè sa? Oh, ou gen rezon pitit mwen. M di l tou pou valè moun ki leve yo kokobe epi yo di e touye yo touye epi se disk yo ki lache paske pwa a twòp pou yo. Moun ki leve yo bosi yo di yo e vwazen an kokobe yo. A ou gen rezon pitit fi m. Donk se sa. E pa wè pou wè l. Se yon medsen ki pou detèmine l. Oubyen moun nan ki pou santi l nan kò l. Paske gen yon dimansyon chak tete dwe moun ye an fonksyon de pwa li, an fonksyon de tay li. Èske l pap gwosi ankò? M reponn sa deja. Èske ou pap pèdi sansibilite ladan l yo? Sa se yon bèl kesyon. E wi, ou ka pèdi konplètman sansibilite nan yo. Wi, ou gen dwa pa pèdi anyen. Wi, ou gen dwa ogmante sansibilite. Ou gen dwa vin gen plis sansibilite. Konsa tou ou gen dwa pa pèdi anyen. Konsa tou ou gen dwa rete menm jan. Jiska prezan mwen pa m yo ipè sansib. Donk mwen pa gen mank de sansibilite. N ap swiv, paske rete anpil tan. Si m pèdi sansibilite nan yo, non plis sa pap deranje m. Mari m ap chèche yon lòt fason pou nou jwenn plezi kanmenm. Gen lòt fason toujou. Paske pwoblèm nan te pi grav e sante m te an je, donk sa te pi difisil. M prefere pa gen sansibilite nan yo, m pran sansibilite yon lòt kote. Mwen swete w retabli vit, ke Bondye beni w. Mwen renmen w, renmen, renmen koulè po w, ou vrèman bèl. Mèsi! Mèsi my love, mèsi ma chérie, mèsi Valérie. Ok, yon lòt kesyon, nou prèske fini ak kesyon yo. Mwen menm tou, m gen menm pwoblèm sa yo ak sen m yo. M pat konn rezon an, m poko konsilte non, men m kwè se akoz m gen doulè yo m gen doulè konsa. Ban m yon ti konsèy. E kòman ou ka rezoud sa? Ma chérie, mwen menm m eseye tout sa ki egziste sou latè. M gen yon dam ki personal trainer ki te voye m fè des egzèsis spò. Mwen fè yo. M gen moun ki te voye m fè tout bagay. Mete soutyen tèl jan, m fè l. Mete tèl rad tèl jan. M fè tout sa w konnen ki posib e imajinab, anyen pa mache pou mwen. Pou mwen. Donk, si w gen yon lòt fason, yon lòt moun ki ka ba w yon lòt konsèy, ou kapab eseye l. Pwoblèm, prensipal pwoblèm mwen gen ankò, se lè ke mwen monte, mwen pran yon ti pwa anplis. Nenpòt 1 kilo mwen genyen anplis, gentan fè kòmsi m pa kapab. Nenpòt 1 kilo, se tankou se 20 kilo m te pran, tèlman li vin ban m yon doulè nan do. Pou m fini avèk kesyon, mwen gen 3 kesyon pou mwen kapab fini. Gen yon moun ki mande m, gen yon moun ki di m yo retire anpil nan yo wi. Mwen gen yon kouzin mwen ki te konsa, yo pa t fè l konsa pou li paske li te genyen, gen yon kantite pou retire. Apèn li pral fè dezyèm operasyon an. Ok. Mwen menm yo te ofri m 2 opsyon. Alò, e pa ofri m nan, yo te egzije m yon opsyon. Opsyon an se te fè 2 operasyon. Y ap retire sa yo kapab, aprè nan dezyèm operasyon y ap retire lòt la. Tout sa paske yo pa t vle fè sikatris mwen an rive jiske la. Mwen te di doktè an, m pa gen pwoblèm pou sikatris mwen an rive jiske la, paske mwen pa met rad ki fann rive jiske la. Mwen met rad manch kout, men mwen pa met rad manch raz. Senpleman paske tete m te twò gwo. Kounye a m ka mete manch raz, ok, m ka mete bretèl, men bretèl la p ap janm kite anba bra m rive jiske la, paske m p ap mete rad rive jiske la. La, menm lè m ta mete yon rad, m p ap janm mete yon rad ki rive jiske la pou m pran lari. Mwen di l mwen pa gen pwoblèm si l ta fè maksimòm ke l kapab, pou l retire maksimòm tete ke l kapab, tou senpleman paske mwen, mwen si mwen pa yon moun ki pral mete rad pou tout kòt mwen parèt, e mwen pa yon moun ki pral mete rad pou kòt mwen parèt, e sa. Donk li te di m n ap wè lè nou rive nan sal doperasyon kisa nou ka fè. Paske li te di m se 2 operasyon. M di l, dòk, si ou pa ban m sa m anvi an, mwen p ap satisfè e mwen p ap tounen opere. Paske, premyèman, se yon pakèt lajan. Mwen pa pral depanse lajan sa pou m refè l 2 fwa. Dezyèmman, mwen p ap tounen nan menm bagay sa. Mwen poko te menm fè l, mwen te gentan di m p ap tounen ladan l 2 fwa. Donk, doktè a te di m, bla, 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 lalwa klè, lalwa di se nan kantite pa w la, se yon premye, yon dezyèm. M di mwen menm fè maksimòm sa w kapab. Ou mèt ban m siyen l. Mwen siyen anba l, retire maksimòm ke w kapab, menm lè sikatris la rive la, mwen p ap gen pwoblèm. Aktyèlman la, sikatris mwen an rive la, la m kwè. Ok, la. Kote l? Ok, li rive la. Konsa. Donk, li fè maksimòm ke l kapab. E nou ka wè tete yo vrèman piti, men yo vrèman gwo paske yo anfle epi m gen twal gaz sou yo. Donk, lè yo dezanfle, y ap 2 fwa pi piti paske la yo vrèman anfle. Ok? Donk, mwen te chwazi opsyon sa e mwen te kanpe dèyè l, mwen te prè pou m siyen dèyè l, menm si m te tou rete nan sal doperasyon an avèk opsyon sa, m t ap fè l paske m pa t anvi retounen 2 fwa. Gen moun ki di jan moun Facebook pale de tete fi sa, yo bliye si se pou cheve ak po yo la. Mwen franchman, m pa t janm remake yo, je m se te toujou nan je fi a li ye. Ay, oubyen nan tèt li. Se yon kòmantè li te reponn kote yo te pale de tete l, mwen al gade yon videyo l èske pou m wè tete a, mwen pa t janm remake l, jan m di nou an m toujou koupe tete a. E mwen t al nan konsiltasyon nan Beauty Ma, mwen pa t sonje m te wè tete l, a tete. Li t al nan konsiltasyon paske li te wè tete m gwo. E, yep. E lòt bagay mwen toujou di nou, mwen mete 3, 4 soutyen epi mwen mete yon ti mayo ki sere m, sere m prèske. Pa egzanp, sa nou wè m mete la, sa lach la devan sa m konn mete e anba. Sa e doktè a k mete l pou mwen, mwen la pou m retire l lè l ban m lòd pou m retire l. Paske aprè operasyon an, mari m toujou gen yon pansman l ap fè avèk de bagay espesyal, de krèm espesyal, anfen, yon pakèt istwa, yon pakèt avèk yon bann istwa. Yon jou m ap pran tan pou m montre nou tout sa m te pase. Si nou vle videyo sa, depi videyo sa rive yon bon kantite like, ann di, depi videyo sa rive 1000 like, 1000 like, m ap fè yon videyo pou m montre nou tout sa m te itilize epi kèk videyo tou de kòman operasyon an te pase. 1000 like. Apre sa, gen yon moun ki di, an pasan, ou di ke ou limite, men ou pa gen doulè. De ki limitasyon w ap pale? Ou limite ak kisa lè w fè yon rediksyon mamè? Lè w fè yon rediksyon mamè, ou pa limite nan anyen, sof ke lè w opere, ou limite, paske w fenk opere. Se limitasyon moun ki fenk opere ke m genyen. M pa ka leve anyen ki lou, m pa ka bwose dan, m pa ka desann pantalon m si l sere, m pa ka pipi pou kont mwen, m pa ka penyen pou kont mwen. Tout sa nou wè la e mari m ki fè yo pou mwen jodi an, m pa ka fè anyen. Menm makiye vizaj mwen pou kont mwen jodi an. Donk, e nan sa m limite. Men, lè w fè yon rediksyon mamè an swa w pa limite. M limite nan sa ki gen rapò ansanm avèk yon pòs operatwa. Tout operasyon gen limitasyon yo aprè. Mwen gen yon sen ki nòmal, nòmal pa rapò a moun ki vrèman gen gwo sen. Lòt bagay m toujou wè yo di, sen w nòmal pa rapò a moun ki gen gwo sen. Kalkil la pa fèt pa rapò a moun ki gen gwo sen. Kalkil la fèt pa rapò avè w. Ki gwosè w, ki size ou, ki wotè w. Si w wo, ou gen tete gwosè avèk mwen epi w peze 150 kilo, tete w pa gwo. Pa kont, tete sa k nan lestomak ou an, si w mete l pou mwen, l ap ekstrèmeman gwo. Anplis, lòt bagay, lè yon moun gen gwo tete, se silikòn li mete, tete an pa lou, li leje. Li gen dwa ba w pwoblèm do, wi. Li gen dwa tire po w, men li pa lou. Lè se yon boul tete natirèl lan, li ekstrèmeman lou. Anplis, li tire po an. Po m te tèlman tire ke, nou kapab wè jiska prezan, yo fè ti tou, ti tou, ti tou, ti tou. Tankou se yon moun yo pran ti egwi, yo, po a chire. Sè di o fil di tan, m te ka di tete a te ka annik di m ale, m dekole de la. M ale, bye! Gen yon moun, apre sa li di, men pafwa m konn gen doulè ou mansyone nan pòs ou an. Men sen m pa pi volimine lè m fè pitit aprè. Sen m ap pi volimine. Jan m di w la, li gen dwa pi volimine konsa tou li gen dwa pa pi volimine. M t ap renmen fè yon rediksyon mamè aprè m fin anfante. Ou poko ka konnen si w ap fè yon rediksyon mamè ou pa, sa pral depann de kòman w ye aprè w fin anfante. Aprè w fin anfante, tete w gen dwa gwo, konsa tou li gen dwa pa gwo. E fè pitit pa vle di tete w pral gwo, hein. Mwen bezwen fè tou, pa m yo tèlman gwo, m wont mache. M pa janm alèz ak yo, epi yo fatige do m anpil. Èske se grès ou retire nan tete w yo? M reponn sa deja. Yes, m retire gland. M te gen anpil gland nan yo. E wi, sa ka mete w mal alèz, ou p ap jwenn rad ke ou renmen ki ale ak kò w. Tankou wè lontan m pa t ap ka mete ti mayo sa. M pa t ap ka mete ti mayo jòn sa paske tete m t ap rive la. Pa bliye tete m avèk lonbrit mwen pa t gen anyen. M pa ka kanpe paske m pa vle fè twòp efò. Si mari m wè m ap kanpe la, l ap rele dèyè do m. Men tete m te pratikman kole a lonbrit mwen, donk se te tete lonbrit. Donk, se te sa m te pote pou nou jodi an. Si gen yon kesyon mwen pa reponn, yon moun mwen pa reponn kesyon li yo, m ap fè yon dezyèm videyo pou m esplike nou egzakteman tout pwosesis operasyon yo, ki analiz yo te mande m fè, tou sa, tou sa. Si toutfwa w enterese avèk videyo sa, fè videyo sa rive 1000 like, pataje l, petèt sa ka ede yon moun ki gen menm pwoblèm nan. Pa bliye, nou pa dwe pè pale de pwoblèm sa, se yon pwoblèm li ye. Pa okipe moun k ap di w Bondye fè w a tete w rete a tete w, non. Tete sa ka kokobe w, tete sa ka touye w, tete sa ka fè w ou pa janm jwi de bagay nan lavi w, ni kouri, ni fè spò, bagay m pa t janm ka fè nan lavi m. M pa ka kouri, m pa ka fè spò, m pa ka jwe tenis byen. M sonje lè m te konn jwe tenis, m konn mete 3 soutyen epi konbyen ti mayo spò pou peze tete an. Donk, m te gen 15 an alepòk, mwens de 15 an. Se de bagay ki vrèman konn gaspiye bèl moman m te ka viv nan lavi m. Mwen pa regrèt ke mwen fè operasyon an. Si m ap ban nou yon bilan, mwen trè satisfèt. Jiskaprezan, malgre mwen di nou tete sa a gen yon ti pwoblèm kòmsi pou likid la sòti se nan nwa a li fann. Donk nwa a vrèman detwi, kounye a nwa a ap rekonstwi. Men sa nwa a tou pran nòmal. Mwen pa regrèt. Si m gen pou m refè l, m ap fè l 70 fwa, 15 fwa 70. Mwen pa regrèt nada, anyen. Ok girl, mwen pa regrèt anyen. Mwen vrèman satisfè de sa. Ban m fon ti kanpe pou m fè nou wè kòman mwen ye. M di nou li ekstrèmeman anfle. Donk, vwala. Mwen vrèman, vrèman satisfè de rezilta. Ok? So, vwala. M espere w te enjoy videyo sa. Mete kesyon yo an kòmantè, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Epi mwen voye gwo bizou pou nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!